Antant separe, tanpri fè n jwenn rasin nou. Men tanpri si w tande, rasanble yo souple, gen lontan n separe, tanpri fè n jwenn rasin nou. Mwen salye tout moun, tou depan de kote w ap tande cho sa, kote w ap gade nou. Se frè pa w Luigi ki rantre lakay ou. Non pa m se Luigi Louis Jacques, ok? Mwen vin avèk emisyon sa a pou nou jodi an, cho sa a. Se yon fason pou nou kapab eksplike w, ba w detay de kisa ki kanpe Ayiti ki fè ke aktyèlman la nou pa ka devlope, demare ak peyi an. Mentnan, nou pral fè yon emisyon, nou pral fè yon cho la kote ke nou pral pale de Desalin. Nou pa pale de Desalin, donk nou pral ba w istorisite de Desalin. Nou pral just ba ou, paske fèt, kote ke, a m pap di fèt, paske mwen menm, moun pa fete moun ki mouri, ok, ou komemore moun ki mouri. Se domaj an Ayiti, nou fete fèt lanmò Desalin. Mentnan, moun ki vini avèk fèt lanmò Desalin, se moun sa yo ki te tiye l. Se sa k fè yo toujou di fèt lanmò Desalin, men yo pa janm di ke komemorasyon Desalin. Mentnan, pa bliye ke nou pral pale w de Desalin e rezon ki fè ke nou menm nan peyi Dayiti, nou yon ti jan bloke, nou pa ka avanse. Mentnan, sa k pase? Pa bliye ke Desalin li mouri le 17 oktòb 1806. Mentnan, si ke Desalin li mouri, nou pa t janm konn kiyès ki te tiye l. Avèk le tan nou vin konnen rezon an, nou konn kiyès ki tiye l. Mentnan, pa bliye ke Desalin li menm se papa nasyon an li ye. Imajine w, nan tout peyi ki gen nan mond lan, gen yon papa nasyon. E w ap wè, lè ke y ap komemore swa fèt papa nasyon sa a oubyen lè l te mouri, n ap wè se yon pakèt bagay. Mentnan, pa bliye ke avan ke m kòmanse di sa m pral di a, m ap mande w pou w abòne. Poukisa k fè m mande w pou w abòne? Chanèl sa ke nou fè, se yon chanèl, yon fason nou pral pale de tout sa ke ou ta dwe konnen ki bloke Ayiti, e tout sa ke ou ta dwe konnen ki pou ede w devlope, e tout sa ke ou ta dwe konnen ki pou ede w ale vè lavan, vè la kreyativite. Mentnan, an nou pale de Desalin, paske nou wè anpil moun ap pale, m ap gade anpil emisyon an Ayiti aktyèlman la, se de Desalin y ap pale, tout moun ap bay yon bagay pou yo fè pou Desalin. Mentnan, kesyon ke m ap poze tèt mwen, lè m ap gade chak moun genyen yon chanèl apa y ap pale de kisa k pou fèt pou lanmò Desalin, sa vrèman grav, grav, grav anpil. Sa k fè m di l grav, se paske nou wè Ayiti, moun yo pa vle met tèt ansanm pou yo fè anyen serye. Kòman w imajine w papa nasyon li mouri, mentnan si ke gon bagay ki pou fèt, se nou tout ki ta sipoze mete men ansanm pou nou fè yon bagay ansanm, ebyen w ap wè chak moun fè yon ti gwoup apa, oubyen chak moun genyen yon chanèl apa y ap pale de kisa k dwe fèt. E lè w gade w ap wè chak sa yo di a li diferan. Se vrèman grav pou nou antanke Ayisyen, pou nou wè nou pa ka mete tèt ansanm menm pou nou komemore fèt Desalin. Mentnan, yon papa nasyon se kisa l ye? Se yon moun ki te bay nasyon sa a batistè, yon moun ki te bay nasyon sa a endepandans. L ap difisil pou kote ke m ap viv lan la pou m ta ale yon kote ki gen estati George W. Washington pou m kapab kraze l oubyen m t ap pran prizon avi. E de menm pou kèlkeswa peyi an, papa yon nasyon sipoze respekte. Ok? Ou sipoze respekte zansèt ou. Mentnan sa k pase an Ayiti? Aprè nèg yo fin tiye Desalin, Ebyen, non sèlman yo mete presyon sou nou pou nou pa janm site non Desalin, anplis, yo banalize l tou. Pa bliye ke mwen menm m te gen chans pou m te ale lekòl ann Ayiti, yo te toujou fè m konprann ke Desalin te vin avèk yon pratik koupe tèt boule kay. Otomatikman, yo vin avèk kontèks sa a, yo mete l nan tèt ou. M ba w garanti se te yon pwogram li te ye. Aktyèlman la a, w ap wè depi se Ayisyen ou ta vle pale de Desalin, y ap di w se li menm ki mete peyi a kote l ye paske l te vini avèk koupe tèt boule kay. Mentnan yo pa t janm konnen ke se te yon pwogramasyon pou te rive kote ke nou wè n ye la a, pou nou non sèlman nou inyore papa nasyon nou, epi pou nou divize, youn ap youn ap chire pit, youn ap voye toya sou lòt. W ap wè kounye a la Ayisyen pa janm ka antann yo antre yo. Se domaj, n ap gade pou n wè. Bon, tou dènyèman la m t ap tande nan radyo, kote ke nou chwazi blan pou vini an Ayiti, pase pou n ta chita ansanm pou nou jwenn yon solisyon avèk kriz sa ke peyi a genyen an. Se domaj, nou wè pwòp premye minis peyi an, li mande blan an pou vin foule sòl Ayiti a yon fason pou kapab ede l. Mentnan, apwòch mwen vin fè jodi an, m vin pale de 2 bagay la. M vin pale de moun sa yo ki chwazi pou mennen blan an Ayiti an, ki siyen pou sa, avèk blan sa yo ki chwazi pou al Ayiti an. Anplis, m ap ajoute tou, avèk tout moun k ap vin, k ap pote rityèl, k ap pote yon seri de bagay ki pou fèt pou Desalin pandan 17 oktòb la, m twouve tout moun sa yo se yon pakèt pa itil ke yo ye, se yon pakèt moun ki pa vo peyi a anyen. Pou ki rezon k fè m di sa? Pa bliye Desalin li menm ki sa l te fè, li te chwazi sakrifye tèt li pou l te ka ban n libète. Men si ke l fè sa, pa bliye ke blan yo yo menm yo pa t janm kwa, yo pa t janm aksepte avèk defèt sa. Pa konsekan, yo itilize yon lòt fason pou yo te kapab pran nou ankò yon fason, kounya la nou pa genyen chèn nan nan pye nou, men li toujou nan tèt nou paske Ayisyen pa ka antann yo pou yo fè anyen serye an Ayiti. E w ap wè a plizyè repriz blan toujou foule sòl peyi Dayiti a apwè ke Desalin te fin ban n libète an. Pou ki rezon ki fè sa a rive fèt se paske, premyeman, n ap gen pou n vini avèk orijin pèp ayisyen an ki kote l soti, n ap fè yon emisyon sou sa spesyalman paske nou wè anpil moun pa pale de sa. E non sèlman sa tou nou gen pou n fè yon emisyon tou ki rezon k fè ayisyen pa janm ka antann yo paske mwen menm m ap swiv, mwen menm m se yon antreprenè. M ap eseye, m ta toutan m ap imajine m ap di sa k eksplike tout gran enstitisyon ki genyen dan lemond yo genyen omwen 20 moun ki met tèt ansanm ki fè yo. Sa k eksplike pa janm gen 10 ayisyen ki met tèt ansanm ki fè yon antrepriz. Sa se yon kesyon m toujou ap poze tèt mwen. Mentnan pou m ale pi lwen, pou m jwenn repons a sa ke m di a, lè m gade sou rezo sosyo, w ap wè, bon, bagay lè m te timoun m te konn wè se fi k te konn ap fè yo, kounye a la w wè se gason k ap joure a gason, se fi k ap joure a fi, se, mwen menm, m poko janm ka konprann fenomèn sa a ki genyen an. Ok? Mentnan, kòm n ap rete nan pati Desalin nan, si ke Desalin, mwen m toujou ap fè deba, m toujou ap pale de sa, si Desalin, 17 oktòb k ap vini la a, n ap genyen pou nou komemore lanmò l, m panse gon pakèt nèg ki di yo etidye misik ann Ayiti, gen sa ki masonlòj, gen sa ki oungan, gen sa ki kabal, gen tout kalite ann Ayiti. Men pou ki rezon k fè yo chak oblije moute sou rezo oubyen nan radyo, yo chak ap bay yon bagay diferan pou kapab fèt pou Desalin? Se sa, se kesyon sa m toujou ap poze tèt mwen. Pou ki sa k fè yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay serye pou tout peyi a kapab benefisye? Sa se grann kesyon. Nou pral bay rezon an, men nou pap bay li nan emisyon sa la non. N ap gen pou n bay rezon an pi devan ki rezon k fè Ayisyen pa janm ka mete tèt yo ansanm pou yo fè anyen serye. Mentnan Desalin mouri, se pou nou l te mouri. Kisa nou fè pou li kòm papa nasyon an? Nou blasfème l, nou depi se kote li genyen kòmsi eritaj li oubyen li genyen anpwent li, pa egzanp lè w pran boulva Jean Jacques Dessalines, n ap wè kisa l devni. M menm tande kounya la nou antre nan stati Desalin n ap kraze l. Kòman w vle pou yon papa nasyon pou nou ap ba tretman sa ke nou genyen an pou n pa ta gen yon peyi ke nou genyen kounya la? Lè w onore zansèt ou, m ba w garanti se yon fòs ou voye bay peyi an pou l kapab avanse, pou l kapab devlope. Mentnan, lè tout nèg sa yo ki di yo etidye mistik, ki di yo se mason, ki di wi, m t ap tande yon kòlèg dènyèman ki di konsa ke se majorite peyi ki grand pwisans yo, se atravè mason ke yo bay li. M ap fè kòlèg la konnen, stil de moun sa yo ki chwazi mete peyi yo kote yo ye a, premye sa yo fè, yo bani koripsyon. An Ayiti, kèlkeswa sa n ap fè, nou fè nou gen koripsyon ladan l. Anndan masonlòj la gen koripsyon, houngan nan koripsyon, tout moun nan koripsyon, sa vin fè ke peyi sa nou vle, nou vle ke nou ta renmen genyen an, nou pap janm ka genyen l paske toutotan ke nou pa bani koripsyon, nou pa di non a koripsyon, si tèl moun fè koripsyon men sa k dwe rive l, n ap still nan eta ke n ye la. Pase pwoblèm peyi aktyèlman la se koripsyon an ki gangrèn peyi an. Mentnan si ke nou pa vle konprann sa, pase lè m gade kòman sistèm nan ye, m wè se tout kote nèt ki genyen koripsyon. Mentnan w ap wè chak nèg fè ti gwoup pa yo, epi y ap di w men sa k dwe fèt pou Desalin, men sa k dwe fèt pou Desalin. Mentnan kounye a m konnen tout moun ta pral tande, ta vle tande kisa m pral di k pou fèt pou Desalin. Ebyen, mwen menm sa ke m ta konseye tout moun fè, m toujou ap pwone sa, se mete tèt nou ansanm pou n kapab fè yon komemorasyon kolektiv, yon fason pou tout moun, pou tout lemonn kapab wè ke nou met tèt nou ansanm. Mentnan gon lòt bagay m toujou ap panse, pa egzanp yo di Ayiti se premye pèp nwa ki pran endepandans li. M al Ayiti souvan, bon, imajine w menm nan pak lè m ale, mwen wè yo mete yon gwo pankad ki montre w kote ke w ap antre. Èske n dakò avè m? Mentnan lè n gade Ayiti, kòm premye peyi repiblik nwa, di m ki kote ann Ayiti nou wè yon pankad ki make bagay sa a? Di m yon kote ann Ayiti nou wè ki gon ansèy, tankou lè yon etranje vini pou l konnen la a se la premye repiblik nwa dan lemonn. Di m ki kote nou konnen ann Ayiti nou wè jan de bagay sa yo. Sa vle di nou p ap panse peyi, chak moun ap regle ti afè pa yo, chak moun ap fè ti bagay pa yo. Se fòt koripsyon an, paske se koripsyon ki fè nou panse jan n ye an la. M ap mande nou si ke nou pa repanse bagay yo, si ke nou pa wè peyi an jan ke nou ta dwe wè l lan, m ap mande nou si ke nou chwazi viv ann Ayiti, se sou lòt peyi n ap toujou kòmsi rete tann, rete tann, rete tann, bann garanti. Se yon bon maten n ap leve nou wè men tout moun ki deyò nan peyi a, yo voye yo lòt kote epi blan pran peyi a oubyen lòt nasyon pran peyi a yo okipe l. Mentnan se nou menm ki Ayisyen ki pou chèche rezoud pwoblèm sa pou n kapab avanse ansanm. M ba nou sa k ta dwe fèt pou Desalin nan wi. Sa k dwe fèt pou Desalin nan se yon tèt ansanm ki pou fèt, se yon konsyans nasyonal ki pou fèt sou lanmò de Desalin, sou kijan ke n ka abòde sijè sa, kijan ke n sipoze ba l tretman ke li genyen an. Se pa chak moun k ap bay men sa k pou fèt, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. Se sa k fè m fè chanèl sa, mwen di chanèl sa, kisa m pral fè sou li? Se yon chanèl nou pral kote ke n kapab mete tout Ayisyen ansanm. M bezwen pou pi piti 50 Ayisyen pou m fè yon atelye kote ke n ap pataje konesans nou ansanm pou n kapab pote, paske yon sèl moun, de grenn moun pa ka pote anyen serye pou yon peyi. Se yon gwoup moun ki dwe mete ansanm, malerezman nou te gen yon gwoup senatè, yon gwoup depite ki pa t ap regle anyen. Se yon gwoup moun ki dwe mete ansanm pou yo reflechi, pou yo panse kisa yo kapab ofri yon popilasyon. Se te frè pa nou, Luigi. Non pa m se Luigi, mwen genyen antrepriz mwen ki se Luigi Tech. Mentnan m vini avèk chanèl sa yon fason pou m kapab ede w, kòman w kapab konprann yon seri de bagay, yon fason pou n ka avanse ansanm. M ap mande pou w abòne chanèl sa, ou kapab pataje l tou. Se yon fason pou tout sa ke n ap fè yo pou w kapab konprann, yon fason pou n kapab avanse ansanm. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Se frè pa nou, Luigi. M ap gen pou m tounen avèk plis videyo nan jou k ap vini yo, pou n kapab pataje de tout sa ke n ta dwe pataje ansanm pou n kapab avanse. Pwojè chanèl sa se linyon. Nou vle tout Ayisyen konsekan pou nou ini nou, pou n kapab kreye yon bagay serye pou peyi sa. Fòk konsyans lan pran pou bagay sa fèt paske m remake nou poko ka pran konsyans ke se nou menm ki pwoblèm nan se pa Ayiti, se pa tè a. Ok, pran nou mete nou lòt kote epi mete lòt nasyon nan tè Ayiti a n ap wè l devlope nòmalman. Se pa tè a ki pwoblèm nan se nou menm Ayisyen ki pou pran konsyans pou n kapab konprann ke se nou menm ki dwe devlope peyi a, se nou ki sipoze respekte nati lan, se nou ki sipoze respekte lòd prensip yo, ok, pou n kapab avanse, pou n kapab devlope peyi a. Si ke nou pa chwazi fè sa, ebyen n ba nou garanti n ap toujou nan sa n ye la, de twa zan pwoblèm nan ap rezoud apre sa l ap tounen. Se nou menm ki pou pran konsyans lan pou nou kapab avanse. Mentnan sa n dwe fè pou Desalin, se pran konsyans nasyonal, si n ap fè yon rityèl nou sipoze fè l nasyonal, si n ap kèlkeswa sa n ap fè a, nou sipoze fè l nasyonal. Paske Desalin pa t ba on sèl moun, pa t ba on gwoup moun endepandans, li te mouri pou tout moun. Mentnan si l te mouri pou tout moun, nou sipoze fè yon bagay nasyonal pou ewo sa a ke nou p ap janm ka jwenn yon moun ki egal a li menm kote ke nou menm pandan ke lòt nasyon ap onore l, ap pale de li, nou menm n ap betize, nou p ap regle anyen serye ann Ayiti. Se te frè pa nou, Luigi. M espere ke nou tout nou konprann nan kontèks ke m vle pale a e kontèks chanèl sa. E sa n ap di sou chanèl sa ou p ap tande l lòt kote. Pase nou menm, nou pa vini la a pou nou vin chèche moun pou nou agrandi chanèl nou pou moun ki sou chanèl la pa benefisye pou pa fè diferans lan. Nou bezwen moun, menm si se 10 moun nou genyen la, fòk nou ka fè diferans lan. Menm si se 20 moun ki sou chanèl pa m nan fòk nou ka fè diferans lan. Nou pa pral fè yon chanèl kote ke n ap vin pale tenten, pale de tout bagay non. N ap pale de yon bagay, lè w fin tande sa n di a, pou w kapab aprann, pou w kapab edifye de yon bagay. Nou pa la pou n pale de sou moun tou ok chanèl pa n nan pa bay nou tout nou vle tout moun vin sou chanèl nou pa pou n pale sou moun nou pa nan bagay sa men nan se sak fè nou di w abòne avè nou pataje epi a la pwochèn ok se te yon plezi m ta avè nou se frè pa w Luigi mèsi anpil.